Sa lanmò jodi a pa pa lanmò demen. Sa w anvi jodi a, demen si Dye ve, sa ka rive ou pa sou li ankò. E poutèt sa, li sipè enpòtan pou nou viv chak jou. Li sipè enpòtan pou avan menm nou pran desizyon, avan menm nou fè yon bagay, pou nou poze tèt nou kesyon. Sa m pral fè a, m reyèlman bezwen l? Sa m ap lite pou li a, m vrèman nan bezwen pou li oubyen se jis yon kapris li ye? Anpil fwa, nou kite kapris nou dirije nou. Anpil fwa, nou kite sosyete a dikte nou kisa nou dwe renmen, kisa nou dwe chwazi, kisa nou dwe fè. Olye de konprann ke non, mwen se moun, mwen dwe seleksyone chwa m yo, mwen dwe poze tèt mwen de kesyon. Èske m vrèman bezwen sa? Èske sa pral chanje lavi m? Èske lè m fin gen sa, kisa l pral ajoute sou moun mwen ye a? Tanpri, pa kite se moun ki dikte w sa w vle, pa kite se moun ki dikte w sa pou w fè. Pran desizyon selektiv, pran desizyon avèk responsabilite, paske alafen, sa w ap fè a, se pou ou l ap rete. Alafen, w ap genyen pou w jere e viv avèk desizyon yo.